Senyè Bondye. Mwen sezi nan prezans ou. Lè m wè mòn sa ke men ou te kreye. Zetwal yo la, mwen tande loraj gwonde. Se pwisans ou tout linivè montre. Nanm mwen chante, nanm mwen chante nan ou, Bondye pwisan. Ala ou gran, ala ou gran. Nanm mwen chante, nanm mwen chante nan ou, Bondye pwisan. Ala ou gran, ala ou gran. Lè mwen sonje Bondye bay sèl pitit li pou l vin mouri, se sa ki touche kè m. Sou bwa Kalvè, li pote tout fado mwen. San li koule pou wete tout peche. Nanm mwen chante, nanm mwen chante nan ou, Bondye pwisan. Ala ou gran, ala ou gran, ala ou gran, ala ou gran. Nanm mwen chante, nanm mwen chante nan ou, Bondye pwisan. Ala ou gran, ala ou gran, ala ou gran. Lè Kris parèt, zanj yo va admire li. L a pran m nan syèl, nan rejwisans toutan. M a pwostène, m a pwostène nan pye l pou adore li e pwoklame, Bondye, ala ou gran. Nanm mwen chante, nanm mwen chante nan ou, Bondye pwisan. Ala ou gran, ala ou gran, ala ou gran, ala ou gran. Nanm mwen chante, nanm mwen chante nan ou, Bondye pwisan. Ala ou gran, ala ou gran, ala ou gran. Ou gran, Senyè. An nou koube tèt nou pou nou kapab priye e envoke le nom de l'Etènèl. Paske nan tout bagay, se Bondye ki dwe gen premye plas. Menm lè w ap adore Bondye, premye priyè pou fè, se pou chèche prezans Bondye. San kwa, tout sa w ap fè se vanite. San kwa, tout sa w ap fè, si Bondye pa nan sa w ap fè, ebyen, se lave men siye atè. Men lè Bondye avèk ou, Nenpòt ti bagay tou piti, li fè l tounen yon gwo bagay. Nou beni non Bondye pou sa. An nou priye ansanm. Éternel notre Dieu, notre Père qui es dans les cieux, nou adore ou, nou beni non w, nou egzalte non w, nou glorifye non w pou Bondye w ye, Seyè. O, nou kapab kriye à l'instar de Samuel, Ebenezer, Ebenezer, jusqu'ici, Letènèl, ou pote nou sekou. Mèsi pou sekou ou pote nou, Seyè. Le secours de l'homme n'est que vanité, mais avec Dieu nous ferons des exploits. Seyè, ou pote nou sekou lajounen tankou nan nwit. Ou pote nou sekou lè n ap dòmi, Seyè, tankou lè nou leve. Gloire à Dieu! Ou pote nou sekou, Seyè, Bondye vivan, lè solèy cho tankou lè nèj. Ou pote nou sekou, Seyè, nan lete tankou nan lotòn. Ou pote nou sekou chak jou nan vi nou. Ou pote nou sekou, Seyè, nan tout sitiyasyon nan lavi nou. Nou beni non w maten an, Seyè. Nou adore ou e pou tout moun ou pote sekou sou entènèt atravè videyo nou yo, atravè chante nou yo, e atravè tout lòt chante, tout lòt kretyen, tout lòt evanjelis, tout lòt pastè, e tout lòt moun ki gen non w nan bouch yo, tout moun ki konn pase lakay moun priye. Se yon gwo ministè. M sonje gen yon frè, e lè nou te abite Dèlma 40B, se pa t yon frè ki te konn li anpil, anpil, anpil. Se pa t yon frè ki te yon gran filozòf, ki te save anpil, men lè l pase lakay ou, lè l lage yon priyè anndan lakay ou, lè l lage yon priyè epi li p ap di yon pakèt bagay, lè l lage yon priyè anndan lakay ou, ou beni pou tout semèn nan, vwa pou tout ane a, paske lè l pase lakay ou, se Bondye a menm, se Bondye a menm li pase depoze lakay ou. Nou espere la kote frè sa ye avèk tout fanmi li, Bondye va pase lakay li tou. E priyè e de mezon yo, ale vizite nan lopital yo, nan prizon yo, se de gwo ministè ke yo ye. Gon moun, gon moman difisil w ap travèse, gon moun ki pase lakay ou, ki pase ba w yon priyè, se tankou se yon zanj Bondye debloke pou vin pote w sekou. E nou sonje epòk lè nou te tou piti, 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 epi lè te konn genyen e medam sa yo ki soti nan legliz de Dye, ki pase lakay ou, ki ba w yon priyè, lè nou te gen, nou p ap site non yo. Men nou te konn gen de twa medam ki te konn lapriyè ansanm avèk ou lè yo pase lakay ou, epi yo lapriyè avèk ou, monchè, fò w demon, fò w ta fè rasin pou w pa ta derasinen, paske moun sa yo lè yo pase, se te tankou de doktè ke yo te ye, lè yo pase, yo geri kote yo pase a, lè yo pase, ou delivre, ou geri, e ou byen. Se te yon medikaman moun sa yo te ye, se pou Bondye beni fanmi yo, la kote yo ye, beni pitit yo, yo pa la ankò, yo pa sou tè a ankò, yo pa sou tè a ankò, men m ap pale ou pou kapab pran egzanp jan de moun sa yo ki gen yon ministè. Se pa lè w gen yon asanble ke w gen yon ministè. Jounen jodi a, tout moun bezwen gen yon asanble. Men non, se pa lè ou pastè yon asanble ke w gen yon ministè. Men gen moun ke Bondye delege pou al priye, al priye nan yon kafou, al priye nan lari a, al priye avèk malad lopital yo, ale konsole sa yo ki gen pèdi yon moun. Gen moun ki pèdi yon moun, byeneme, lè yon moun pèdi yon moun ki chè a li menm, lè l pa jwenn yon moun pou kenbe l la pou bakòp li, gen moun ki pèdi yon moun, ebyen chagren touye l tou aprè. Mwen konnen yon dam, depi li gen yon pitit ke l te renmen anpil, depi l fin pèdi pitit la, se konsa sante l ap degrade, se konsa l ap depafini jiskaske li mouri dèyè pitit la. Sa pa fè lontan ke l mouri dèyè pitit la, paske se pitit la l te renmen anpil, e se te yon pitit ki te renmen l, ki te respekte li, ki te konn pote l sekou. Epi pitit la vin tonbe l mouri avan ni, ebyen depi lè a, li pa viv non pli. Gen moun ki pèdi yon pitit li, si w pa kenbe l nan lapriyè, si w pa vizite li, si w pa ba li yon ti vizit, ou pa rele l nan telefòn, ou pa pale ansanm avèk li, l ap desann tou. Li prale tou. Gen moun ki pèdi yon mari, yon sèl la l te genyen. Gen moun ki pèdi yon pitit inik, yon sèl pitit la l te genyen. E si w pa ankouraje moun sa yo, ebyen, y ap desann tou, yo prale tou. E Satan, l ap byen kontan. L ap byen kontan ke l antrene tout yon fanmi anba. Men ou menm ki se kretyen, maten an, nou egzòte ou, nou egzòte tèt nou tou, e pou nou kapab egzèse ministè sa a, ki se ministè de priyè, ministè de vizit, ministè devanjelizasyon. Ou pa janm fè ase pou Letènèl. Amèn. Ou pa janm fè ase. E toutotan w ka fè bagay pou Bondye, se fè yo. Paske Bondye, li fè twòp pou nou, pou nou ta ap konte ti sa nou fè. Ou ka evanjelize, ebyen si w wè w ka chante tou, chante. E ou kapab al fè misyon, ebyen si w wè w ka preche tou, preche. E ou kapab fè maestro, ou kapab fè mizik, ebyen si w wè ou ka bay dè don tou pou afè pou Bondye, pou legliz Bondye, fè li. Nou envite ou li ansanm avèk nou, fè premyè lekti ansanm avèk nou. W ap swiv Queenette Adoration, se yon ministè ke Letènèl li ban nou pou nou egeye nanm nou an premye, pou nou geri lakay nou an premye, e pou nou kapab pwoklame par tout le monde que Jésus est roi. Gloire à Dieu. An nou li ansanm Daniel chapitre 11, n ap li 10 premye vèsè yo. Et moi, la première année de Darius le Mède, j'étais auprès de lui pour l'aider et le soutenir. Maintenant, je vais te faire connaître la vérité. Voici, il y aura encore trois rois en Perse, et le quatrième amassera plus de richesses que tous les autres. Et quand il sera puissant par ses richesses, il soulèvera tout le royaume de Javan. Mais il s'élèvera un vaillant roi qui dominera avec une grande puissance et fera ce qu'il voudra. Et lorsqu'il se sera élevé, son royaume se brisera et sera divisé vers les quatre vents des cieux. Il n'appartiendra pas à ses descendants et il ne sera pas aussi puissant qu'il était, car il sera déchiré et il passera à d'autres qu'à eux. Le roi du Midi deviendra fort, mais un de ses chefs sera plus fort que lui et dominera, et sa domination sera puissante. Au bout de quelques années, ils s'allieront, et la fille du roi du Midi viendra vers le roi du Septentrion pour rétablir la concorde, mais elle ne conservera pas la force de son bras, et il ne résistera pas, ni lui, ni son bras. Elle sera livrée avec ceux qui l'auront amenée, avec son père et avec celui qui aura été son soutien dans ce temps-là. Un rejeton de ses racines s'élèvera à sa place. Il viendra à l'armée, il entrera dans les forteresses du roi du septentrion, et il en disposera à son gré, et il se rendra puissant. Il enlèvera même et transportera en Égypte leurs dieux et leurs images de fonte et leurs objets précieux d'argent et d'or. Puis il restera quelques années éloigné du roi du septentrion, et celui-ci marchera contre le royaume du roi du Midi et reviendra dans son pays. Ses fils se mettront en campagne et rassembleront une multitude nombreuse de troupes. L'un d'eux s'avancera, se répandra comme un torrent, débordera, puis reviendra, et ils pousseront les hostilités jusqu'à la forteresse du roi du Midi. Ô Seigneur, bénis ta parole que nous venons d'ouïr. Ne permets pas qu'elle s'envole de notre souvenir, de notre souvenir. Ah, ah, amen. Gloire à Jésus. Glwa a Jezi! Prezans Bondye pi chè pase lò. Prezans ou pi chè pase lò. Prezans ou pi dous pase myèl. Tout moun ki goute ou konn sa. Ala ou gran, Senyè Jezi. Se pou non ou beni, ou menm Bondye Trèwo. Se pou tout sa k nan nou beni ou. Se ou ki padone tout inikite nou yo e ki geri tout maladi nou yo. Prezans ou pi chè pase lò. Prezans ou pi dous pase myèl. Tout moun ki goute ou konn sa. Ala ou gran, Senyè Jezi. Alelouya. Non ou se Emanyèl, sa vle di Dye ak nou. Nou tout reyini pou laglwa ou. Nou vle pou touche nou pandan w ap chache manifeste prezans ou, Senyè. Prezans ou pi chè pase lò. Prezans ou pi dous pase myèl. Tout moun ki goute li konn sa. Ala ou gran, Senyè Jezi. Lè n atriste lespri, se jemi n ap jemi, tout zo nan kò nou yo ap kriye. Benediksyon pa nou se kouri pou peche, pou n kapab toujou nan prezans ou. Prezans ou pi chè pase lò. Prezans ou pi dous pase myèl. Tout moun ki goute ou konn sa. Ala ou bon, Senyè Jezi, ala ou bon, ala ou bon, Senyè Jezi, ala w fidèl, ala w fidèl, Senyè Jezi, ala w reyèl, ala w reyèl, Senyè Jezi, ala ou gran, ala ou gran, Senyè Jezi. Mwen adore w, Senyè, mwen adore w. Mwen adore w, Seyè, mwen adore w. Mwen adore w, Seyè, mwen adore w. Mwen adore w, Seyè, mwen adore w. Mwen beni non ou, Seyè, mwen beni non. Mwen beni non, Seyè, mwen beni non. Mwen beni non, Seyè, mwen beni non. Mwen beni non, Seyè, mwen beni non. Ba ou glwa, Seyè, mwen ba ou glwa, alelouya. M ba ou glwa, Seyè, mwen ba ou glwa. Mwen ba ou glwa, Seyè, mwen ba ou glwa. Mwen ba ou glwa, Seyè, mwen ba ou glwa. M leve non, m leve non ou, Seyè, mwen leve non. Mwen aklame ou, Seyè, mwen aklame. Mwen aplodi ou, Seyè, mwen aplodi ou. Mwen beni non ou, Seyè, mwen beni non. Mwen beni non ou, Bondye, mwen beni non. Mwen beni non ou, Seyè, mwen beni non. Beni non, beni non ou, Jezi, mwen beni. Beni non, beni non ou, Seyè, mwen beni non. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Gloire à Jésus vivant. Gloire au Saint-Esprit de Dieu. À Dieu soit la gloire. À Dieu seul soit la gloire. Nou beni non Bondye de ce que nou ap adore li nan tan sa, nan lè sa e nan lye sa. E a chak fwa nou vin adore le Seigneur nan lye sa, li toujou, nou toujou pale de wayòm, nou toujou pale de wayòm Bondye nan lye sa, nou toujou pale de wa nan lye sa, li toujou vini sou kè nou pou nou pran egzanp wayòm, pran egzanp la royauté, paske Jezi ap vini an wa dè wa. L ap vini an wa dè wa. E nou konnen ke wayòm yo, e se politik, wayòm, se yon politik ki stab. Yon wa, se pa yon moun ke w pral mete atè du jour au lendemain. Yon wa, se avi, defwa pitit, de pitit an pitit, depi yo fè, de eritye an eritye, depi yo fè sa ki byen, depi pèp la pa revòlte kont yo, e se ra ke yon pèp pral revòlte kont yon wa. Byen antandi, defwa konn gen de konplo ki konn mete wa yo atè, men se pa fasil, se pa fasil paske yon wa, E pa yon prezidan ki la pou 5 an, ki la pou 4 an, men yon wa se yon moun ki fè rasin, se yon wayote, se yon bagay ki byen anrasine, se pa yon bagay ki ap pase konsa konsa. E Bondye toujou mete sou kè nou nan lye sa pou nou pale de wa. E se nòmal e pou nou pale de wa tou, paske sa k fè sa, nou se pitit wa. Nou se pitit wa. Lè nou di moun nou se prensès, gen de lè yo ri, men efektivman, se vrè, se vrè, nou se prensès, nou se fiy di wa, nou se pitit le roi des rois. Epi se pa nenpòt ki wa, nou se pitit le roi des rois. An nou li ankò kèlke vèsè ke nou jwenn nan Lik. Et Abraham répondit, et ils ont Moïse et les prophètes, et qu'ils les écoutent. Et il dit, non, père Abraham, mais si quelqu'un des morts va vers eux, ils se repentiront. Et Abraham lui dit, s'ils n'écoutaient pas Moïse et les prophètes, et ils ne se laisseront pas persuader par même quelqu'un des morts ressusciterait. E nou beni non le Seigneur paske Letènèl li pa kite nou sèvi avèk mò. Gen twòp vivan lakay Letènèl. Gen twòp vivan lakay Letènèl. Gen twòp bo gason lakay Letènèl. Gen twòp bèl jèn fi lakay Letènèl. Gen twòp bèl dam marye lakay Letènèl pou l voye. Gen twòp bèl moun lakay Letènèl. Epi pou se ta avèk mò pou Letènèl ta sèvi pou al anonse levanjil. E sa k fè w wè, byeneme, pandan ke Lesenyè li ba w lavi a, anonse levanjil. Anonse levanjil swa pa konpòteman ou, anonse levanjil swa pa langaj ou, anonse levanjil swa pa panse ou, anonse levanjil swa pa ekri ou, anonse levanjil nan tout sa w ap fè, paske se yon privilèj, se yon opòtinite pandan w vivan pou anonse levanjil. Bondye sa avè w li vle sèvi. Bondye wè la, li te ka sèvi menm ak wòch yo pou preche levanjil. Li te ka sèvi menm ak bèt yo pou preche levanjil. Li te ka sèvi menm ak tout kalite e bagay ki egziste. Paske tout sa k egziste se pou Letènèl yo ye. Men li vle sèvi avè w kòm vivan. Nou twò vivan pou nou pase pou mò. Nou twò vivan pou nou pa preche pou Letènèl. Nou twò vivan pou se manje sèlman nou manje. Nou twò vivan pou se ak gason ak fi sèlman nou pran plezi nou. Nou twò vivan pou se afè pa nou sèlman n ap regle. Nou twò vivan pou Letènèl pa ka konte sou nou pou evanjelizasyon. Nou twò vivan pou Bondye ban nou twòp manje pou l pa ka jwenn anyen nan nou. Pou l pa ka jwenn anyen nan nou pou l sèvi pou sa avèk mò pou l ta pral sèvi pou al anonse moun levanjil. En Bondye di en en. Bondye di, Bondye di e moun yo ki te mande l kesyon sa, e Abraram di yo non, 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 nou pa pral e alò nou sonje istwa, se te Laza avèk nonm rich la, lè nonm rich la wè mizè l ap pase nan aprè lanmò li, Ebyen, li di pito yo ta voye yon mò kòm Laza ki fin mouri pou l ale preche levanjil. Non, lè w tande Letènèl, li pran yon moun dan letènite, moun sa li anpè, li al repoze. Se pandan w vivan, se pandan sa pou w travay. Paske lè w al mande w anplwa, se pa yon zonbi k al mande w anplwa, se ou k ale, se vivan, se vivan. Lè w mouri, ou repoze pou letènite. Bondye pa pral voye w nan okenn manifestasyon. Li pa pral voye w nan okenn preche levanjil. Lè w mouri, w ap ret tann rezirèksyon w. Men pandan w vivan, an nou travay pou Lesenyè avan solèy la kouche. Gloire à Dieu, nou beni non Bondye, nou beni e Bondye pou fason ke li kontinye mache avèk nou, avèk Queenette Adoration. E lè nou tande mizik yo, menm nou menm pèsonèlman, lè nou tande mizik yo, yo fè efè nan lavi nou. Yo beni nanm nou, yo beni kò nou, yo beni lespri nou. Epi Bondye mete yon tèlman yon benediksyon nan Queenette Adoration. Menm lajan, menm manje, menm kay, menm sa nou bezwen, lè nou pase mizik yo, ebyen Letènèl tèlman beni mizik yo, ke mizik yo lè nou pase yo, yo vin tounen yon sous de benediksyon pou nou. Nou beni Bondye, nou adore Bondye, e nou espere ke moman ou te pase avèk nou nan adorasyon, nan louwanj, Queenette Adoration, ebyen moman sa yo, ou va beni. Nou gen Queenette Ciné tou, kote ke nou fè blag nou, e si w vle al wè l, nou wè sa, nou wè, se des bénédictions de Dieu. Tout sa Bondye bay, nou toujou di sa, nou di tout sa Bondye bay, nou di lèzòm yo ba ou lajan, men Bondye, lè se Bondye k ap bay, li bay lò. Lè se Bondye k ap bay, li bay lò, li bay lò, li bay ni lò, li bay ni lò, mwen menm, e li bay lò, lò kote ke ou kapab ekonomize, depanse pou sa w bezwen. Bondye gran, se Wa dè wa, Senyè dè senyè. Alelouya!